Sa pa se l ap voye mwen pa li menm. M gon apèl. Alo? Bonsoir, chéri. Wi. Ah. Nelou ap voye nou ale nan telefòn. Ah, men ale non, nou mèt ale. Eh, pa mize non. Non. Wi. Sa w konn grate m konsa? Ou pa t sou men w? Non. Sa w konnen? Ti gason sa a. E kòb, e ti gason ki ban m kòb bay Nelou a wi, 500 dola. Kouzin nan t ap antrave a Nelou. Wi! Mèsi Jezi. Ban mwen tout bagay mwen fini. Wi, tèt chaje. Oh, sista. Moun yo klere. Ki bò sa? Mwen, cheri m nan. Sa fè lontan nou pa wè sè m. Ki mirak, ki mirak? Sa w kite pou moun nan? Non, m pa kite non. Bèl ou pa t konn si m t ap vini. Pi devan m rive kot yon ti zanmi m, kounye a m tou di kite m rive. E sa sèlman, kote yon moun pou ta vini pou ta rive la. E pa vre, m vini m pa ka mache. Sa ke w pa ka mache? Bon, pitit ou pa nan pye w. Pitit ou New York ap fè li pran la moutre limena. E ou konnen, gen lè pou sa. Sa w regle? Ou konnen, m la m poze. Wè eta tèt mwen. Alò m bay pou m bwè non manman, m swaf wi. Apèn m ap plenyen la, m di konsa pou m al dè yon bagay pou m bwè nan jou yo la wi. Gen yon moun, lè m chwa deyò a, depi m ap tande yon ti mizik, gen de twa moun ki ret nan lòt kay la, ki nan prèt nan la. Nan lòt kay la. Moun sa yo soti pou yo ban m pwoblèm nan kay la. Depi m tande yon ti mizik sèlman. Ki moun? Bon moun. Lòt vwazinaj yo, dam mwen, moun de, ti dam mwen Ti demwazèl mwen devan avèk frè l la, avèk frè l la. Wi. Son bon moun mwen frè l la. Kon w fè konnen l bon moun nan figi yo lè w ap gade yo, frè a pa twò pès. Men ti fi a pa bon menm. Men sa k pase? Sa k konnen? Depi m tande yon ti mizik, yo vin kare m, yo vin sou de pye m, oh fòk mwen desann volim. Non sa pa bon. Petèt ou menm tou, ou pa sipoze ouvri l fò. Wi, m pa sipoze ouvri l fò, men m lakay mwen. Mwen menm kote m ye a, depi w wè l fè 9 è, E pa nan nwit non. Nan maten wi. M chache apre sa. Bay bwè manman m ap achte wi men e pa jodi an paske m pè soti. Lòt rèd pa fè konsa. Fè rebèl. Ki bò sa? Wè eta tèt mwen m tankou yon m pa fouti di yon moun non grann m de limena Linda non kounya. Bèl ti chwa w fè sèlman. Wi. Gade manman m bat moun de rete. Kou nan vin kay moun nan menm swaf ou swaf ou pa ka jwenn bagay pou bwè. Mezanmi men manzè gentan ap kritike m. Bon men si m al nan pye m mal kondi. Zanmi, moun yo lakay yo, moun yo klere. Bon, si m te konnen m pa t pase la. Sa k fè sa? Oh, mwen menm ki te nan lari gade eta, wè, m swe pitit. M ale, m al fè wout mwen pou m al veye. Kisa li pral kote la, l toujou ap fè w pale anpil. Ah, kèk pitit se bla Kwa fè Dakò, dakò. Kounya n ap pare? Wi. Antre non, m ap vini, m pral kote vwazin anwo a. Ki vwazen? E ou antre m kwaze ak ti nèg la, m pa gentan pale avèk telefòn mwen te sone, m pral dèyè yon kòb nan men yon kòb kouran. Sa w pote mwen la? On bagay, on bagay ou renmen anpil, vini. Ou ta kite m al dèyè kòb la anvan? Ah, kòb la ap tann, ann ale. Ou wè jan w kòmanse bèl, ou kòmanse nan sans mwen kounya. Ou chita la avèk Nelou k ap fè w ti granmoun. Sa k sou ou la? Rad mwen? Ki stil de rad sa yo? Epi ou konnen Nelou k achte yo pou mwen. Nelou fin fè ti granmoun nèt pitit. Kanpe, kanpe manje pou ou. Ah, aprè sa pa met rad sa yo ankò lè w ap sòti avè m non. Ou tande? Enben e pa fòt mwen non, ou konnen Nelou k ap achte pou mwen. Fò w aprann di Nelou tou jan de stil rad sa yo. A lajan l yo? Oh oh. Bon e lajan moun nan k ap achte? Pa enkyete w, lòt semèn nan m pral fè w achte pou kont ou. E vre w ap ban m lajan? Asire. Ok. Ok, ou fini wi. Sanble Nelou ap dòmi toujou. Nelou? Oh, lanmou an mache wi. Men ban m al gade. Ale, al gade pandan sa. Timoun nan kenbe lòt la la. Li fè lèd! Ap fè timoun nan fin granmoun sou moun. Oh! M pa pran nan menl non mwen, sa fè l pap janm ka alèz avè m. Medji? Wi. Sa w fè anndan? Vin non. Ok. Poko fin makiye sa toujou? M fini. Oh, ou bèl wi. E pa ou t sot makiye m. Bèl la. M pa konn makiye non, Nelou pa vle. Aprè nou bagay Nelou sa fò vin ti granmoun nèt nan men nou la. L oblije li k ap okipe m. E gran frè m. Di m non, sa l ap fè? Anyen, l ap makiye chita la. Kouzin, sa w panse? M wè tout jounen Nelou la, m pa janm wè l mennen yon moun la. Li pa gen mennaj? Ah, si l genyen m pa konnen. Li ka gen kèk moun, m pa konnen. Li pa mennen moun la. Gwosè granmoun tankou Nelou, pou Nelou chita la olye pou l chache yon mennaj e ou chita la ap siveye kouzin. Oh, bon m pa konnen, li pa janm mennen moun la. Men sa n ap fè, ou pa gen zanmi? Poukisa? Èske ou pa gen zanmi kouzin? M gen zanmi! Zanmi lekòl. Men sa n ap fè, n ap ba Nelou okipasyon. Kijan? Bon m pa konnen kisa w pral fè, w ap rele youn nan zanmi w yo. W ap rele youn nan zanmi w yo, m pa konnen, n ap mare yon konminezon ansanm avèk demwazèl la, epi pou nou bon sou Nelou. Pou l just montre Nelou li renmen l kouzin. Oh. An, n ap chache yon mennaj pou li? Ah kouzin sa, ou fin timoun nèt wi. Rete! Mennaj menm? Ah, ou pa kwè kot kouzin ou? Se yon bon plan nou pral mare pou n fè Nelou la wi. N ap chache yon mennaj ba li pou yon okipasyon. Bon, chache yon zanmi. Zanmi m yo pa konn vin la fasil non. Wi, n ap mare, oh, n ap pwograme konsa. Ok, ban m wè. M wè kiyès. Li te di m ti demwazèl sa, li apresye l. Oh, se kounya n pral kiyès, wè? Ah, l ap dòmi, li gaga. Lan mache wi kouzin. Wi. Si m te wè bagay la, m t ap tou pran l. Kòm m pa ka antre anndan an, ban m al gade pou wè. Li gaga la. Al gade pou wè. Oh, m bon sou kouzin mwen, Jezi. M bon sou li. Depi m gentan fin bon sou li la ti egare sa. Kounya m pral fè yon plan. Kounya depi nou gentan fin bon sou Nelou. Kounya m pral fè plan m yo mache. Sa k te gen ankò? Ey, Nelou ap dòmi toujou avan l leve fòk gentan ale. Ebyen ann al dòmi, nou pral kot zanmi w? Wi, ma rele l anvan. Ann al cheri. M ap rele l lè m prèske rive, paske si mouche sa yo bay pou Nelou a wè nou pa la, li pral pale anpil. Ann ale. Sa w ap fè la, w ap rele l? Wi, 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 ban m tou rele l. Wouch. Ebyen degaje w non. Ay! Mezanmi, si w ta wè jan kè m ap sote la, si Nelou leve. Sa gen kè w ap sote a? Oh. Ebyen pran telefòn nan non tifi. Alo! Sanaya cheri, lakay ou m ap vin la, ou lakay ou? Ou lakay ou? Ok, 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 men m ap vini. Ok. Ahan. Wi cheri. Lè m vini m a di w. Ahan. Ann ale, ann ale, ann ale. Mezanmi, sa Kis pral di m la menm? Bon, m pa t konn si l t ap vin la, bon m tou pwofite siye. Onè! Yo menm wi. Oh! Bonswa cheri, kòman w ye? Anfòm, e ou? Kouzin mwen wi. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Anfòm wi. Mezanmi chita non. Ok, mèsi. Chita ma chérie. Mèsi. M ap chita la. Sa k pase? Ou poko janm di m. poukisa w vin la. Paske m konnen Nelly pa poko sòti. Kòm si w te konnen, se yon bagay nou ba li pou l dòmi wi lakay la. Pou m vin la, m pa ka ret anpil non. Kisa? Talè la m prale. Kounye a taktik sa pitit. Mwen menm, egare kou wè m, m te ka bay taktik. Kouzin mwen an, men li la rèn. Wè, ti kouzin mwen te ka jwenn ansanm avèk yon taktik konsa. Mezanmi. Poze w cheri, men sa w pral fè pou nou. Nou gen yon plan. Plan men se kisa li ye. Ou pral lakay la. W ap fè yon fason pou sedwi nèg la ban mwen. Degaje w mete fanm sou ou. Ki nèg? Pou sedwi Nelou ban mwen kouzen m. Paske li gon wòl l ap jwe ansanm avè m la, mwen m p ap pran jwèt sa nan men l. Hey, jan m wè nèg sa, m pa kwè. M ka jwe l avè l, pa enkyete w. M ap jwe jwèt la avè l. Ou pral degaje w, sedwi l ban mwen, epi depi w fin sedwi l, fè l damou. Konn tande damou, fè l damou pitit. Kouzin ou pa aksepte? Wi, wi, e sa menm wi. Fè l damou, epi dèke l fin damou, depi se ti kòb li gen nan men l. Paske matant yo voye kòb souvan, li p ap ba nou non. Kòb la vini souvan, li p ap ba nou. Depi se ti kòb li gen nan men l, w ap pran tout nan men l. Èske w tande? Fòk je w kale ti pitit, si w pa kapab, di m ou p ap kapab pou m chache yon lòt moun. L ap kapab. Mete fanm sou ou. Depi se ti kòb li gen nan men l, pran tout ti kòb yo pote ban mwen. Epi mwen menm m pral separe ansanm avè w. Ou pa konnen m ka jere sa? Ou kapab, m konn sa. E sa fè avè w m panse tou wi. Ou konnen m te ka panse a lòt medam yo, avè w m panse. Antouka. Sa w wè, li pran kouzin mwen mete l ap fè l fè ti granmoun. Lòt semèn nan la, m pral ouvè l wi. Ou wè? Oh! Konsa wi. Pa ri sou nou, pa ri sou nou, mezanmi. Ebyen lè w pa gen lajan nan men w e konsa, ou pa wè. Wi. Lè w konnen w depi w disponib vini. Ebyen ok. Vini. M pa alèz avè l non, m tou di w sa. Non, nèg sa Defwa lè w m ap fè pès avè l pou pa di m pès, paske mwen m se yon moun konsa. Tout moun kapab. Epi li gen lajan nan men l la kounye a, si w te ka vini, ah, ou mèt vini jodi a menm, wè m pa konnen si w pa pran la ou mèt ann al avè l paske jan m wè a la li gen lajan nan men l. Non. M gon bagay m pral fè la, m ap rele w. Fò w pa pran tan wi. Non, oh. On plan konsa, on bon bagay konsa pou m ta. M ap poze w, m ap rele w. Epi lè w jwenn kòb la jan kouzin mwen di a, e separe pou n separe l antre nou wi. Se mwen k ap separe kòb la. M tou di w sa. Ou p ap gen dwa pou separe kòb. Kòman se ou k ap separe kòb la? Se mwen k pou separe paske. Men se mwen menm ki pral riske vi m. Non. Ou pral riske vi w, mwen menm m ap riske vi m tou. Ki riske vi frè m nan, sa frè m nan ye ou pral riske vi w la? Bon, lè l fin dekouvri ke ok m pa t renmen l vre, li vin tonbe damou m. Wè li, sa w di a poko anyen. Lè l dekouvri ou pa t janm damou l vre, se mwen l ap met deyò nan kay la. Se mwen k ap viktim nan jwèt la. Poze w. Se mwen k pou separe kòb la. Enben, ok. Ann al non kouz, nou p ap rete non. Yon ti sè legliz li ye. Ah, Pou n separe l antre nou wi. Se mwen k ap separe kòb la. M tou di w sa. Ou p ap gen dwa pou separe kòb. Kòman se ou k ap separe kòb la? Se mwen k pou separe paske. Men se mwen menm ki pral riske vi m. Non. Ou pral riske vi w, mwen menm m ap riske vi m tou. Ki riske vi frè m nan, sa frè m nan ye ou pral riske vi w la? Bon, lè l fin dekouvri ke ok m pa t renmen l vre, li vin tonbe damou m. Wè li, sa w di a poko anyen. Lè l dekouvri ou pa t janm damou l vre, se mwen l ap met deyò nan kay la. Se mwen k ap viktim nan jwèt la. Poze w. Se mwen k pou separe kòb la. Enben, ok. Ann al non kouz, nou p ap rete non. Yon ti sè legliz li ye. Ah, bon, lòt semèn nan la, m pral fè kouzin mwen vin pi mal ke jan w wè m ye. Ok, bon, m mete nou deyò. W ap mete nou deyò? Enben, ok. M dakò. M ap rele nou. Wi, nou pa ka rete, sa fè nou pa fè plis tan, wi. Enhen, m konn sa. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Men nou ka gentan leve, wi. Sa m fè pou li gentan leve? Ann ale rapid. Si l leve, l pa bon pou nou. Pè Nelou. Dat m voye ti gason sa achte byè a mwen li pa janm tounen. Li pa mande timoun sa epi se toujou konsa. Lè konnen w ap pale de byè li menm sa. Bonswa. Sa nou tap di bonswa? Oh poukisa? Bon m pa wè sa. Fi sa pa zanmi m tande donk li pa zanmi w tou ann ale. Ah al gade si Nelou gentan vini tou. Ok cheri, mèsi bokou. Ou mèt pran monè an wi. Wi manman, mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Si m bezwen m a fè w konnen. Wi ok. Dakò cheri. Oh yes! Woy, ok. Lòt vwazin yo, lè m rann yo sèvis, yo pa janm ban m kòb. E vwazin sa yon bon moun li ye, m ap toujou rann li sèvis. Ok. Ok. Mwen sa m pral achte la? M pral kot vwazin nan lòt bò a pou m achte ti fritay. Mezanmi oh, m gen kèk jou la m pa tande neveu m, pa tande nyès mwen yo. Fò m bay yon kout fil wi la pou m konn kòman timoun mwen yo ye. Paske sa fè dè tan, men m gen bagay sa yo la m prepare pou nyès mwen. Ban m tou eseye ranje yo la. Byen ke m pa jwenn pou neveu m, yon pwochen okazyon, m ap prepare m pou pa gen jalouzi. Kite m ba yo yon ti kout fil pou m konn kòman yo ye. Matant mwen wi. Alo, alo tati. Alo neveu, kòman w ye cheri? Trè byen gras a Dye. Kòman nyès mwen ye? Sista m anfòm. M pa tande nou menm. Ah mezanmi, nou wè m pa rele nou, nou ta banm on ti kout fil pou m konn kòman nou ye? Konsa menm? E m konnen nou pa gen manman nan pye nou, nou pa gen papa nan pye nou, se mwen nou genyen. Si nou wè m pa rele nou mezanmi, banm on ti kout fil. Tande non pitit, m gen kèlke bagay la m rezève pou nyès mwen, m konnen w pa vle l sòti. Rive kote m non. Ebyen, ok dakò m ap vin kote w kounya la. Wi dakò, m ap vini. M ap tann ou. Lè w fini n a pale cheri. Pòte w byen. Pridan wi nan wout lan. M ap tann ou. Dakò. Wè, tati m rele m. M ap jwenn yon bagay kanmenm. Kot soulye? Men, soulye m devan. Kòman ou wè jan sa sot la Nelou? Rete, an jwèt konsa, si plan nou an mache, nou pral gen ti kòb nan men nou wi. Oh bon, konnen nou bezwen kòb e blofè a pa menm vle ban nou kòb menm. Men, èske w panse zanmi w la ap ka fè travay la jan nou bezwen l lan? Wi, l ap ka fè l. On grenn senk li ye. Si l pa t ap kapab, m pa ta pral kote l. Ebyen, n ap swiv li pou n wè. Wi? Sista? Kòman nou ye la? Kouz, ou la? M la wi, mwen byen. On kote m ap rive la wi, kòman nou wè? M pa gentan benyen non. Kote w pral la? On moun ki rele m m al ranje yon kouran pou li anba a. Zouti m yo tou deyò a. E ou wè vizaj mwen bon paske m dòmi anpil jodi a. Vizaj ou pa gen anyen non. Enben ok. Ki kote w al aprann ranje kouran sa? W ap konnen w menm. Pa okipe w. E fò n manje, nou genlè pa manje. Fò n manje wi, tande m ap vini. Fè manje kite mwen m ap vini, tande. Enben ok. Dakò, pa fè dezòd non. Non, w ap jwenn anyen. N ap fè, pa okipe w. Tati! Wi, oh! M rive sou w, m sou ou Tati. Mezanmi gade neve mwen. Tati cheri kòman w ye? Mezanmi bèl bagay wi. Ah Tati Ah mezanmi m gen rezon t achte bagay pou nyès mwen. Nyès mwen okipe w byen wi. Gad kijan neve m fre. Pa banm manje alè Tati goumen m ap goumen avè l nan kay la Tati. Si l te ba w manje alè mezanmi kòman w t ap ye menm pitit. Antre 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 antre. Vin chita. Neve vini vini vin chita pou nou pale pitit. Tati si w pa pot anyen pou mwen. Chita pitit chita pou nou pale. Kòman w ye menm? Kòman nyès mwen ye? Li pa pi mal nou konnen. L ap fè m fè kòlè Tati anpil kòlè. Fè kòlè? Wi. M konnen nyès mwen byen janti. E pa timoun k ap mache, e pa timoun k ap kale kò. Ki mache? Ou konnen m t ap kite l sòti? A e sa m konnen tou. Li pa nan mache. Bon, m gen enpresyon si l ta sòti se sou do m m t ap pote l fò m la. Ah, m konnen sa, m konnen sa. Jan lari sa, nèg deyò a tèlman sou kou Tati. Pitit, neve. Sa e ba yo Tati. Wi, pou nyès mwen pitit. M pa gen anyen ladan l? Non, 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 non. E pa fòt, ou konnen Tati, jan Tati renmen nyès li e konsa l renmen neve l tou. Men pwoblèm ki pase, bagay ki vini yo pou tifi sèlman, pou demwazèl sèlman. Donk m konnen se nan laj nyès mwen yo ye, m kite pou nyès mwen. Pwochen okazyon, pa deranje w. Ou konn kiyès Tati w ye. M ap sere tout sa k ap bon pou ou, pou m voye w fre sou beton an. Pa enkyete w. Tati, ou gentan wè m gentan. Pandan se tan m ap di w sa piti. Ah, ou te kite, ah bon, Tati, ah, Tati. Tati, m te kite bagay pou mwen, Tati. Sa e pou mwen byen? Pou ou avèk sè. Pou mwen a sista? Wi. Oh, mèsi anpil, Tati. Mwen menm, jou m pa gon matant tankou w, gade. Men sa pa. M tèlman kontan wè w. Sa an pyès wi, Tati, m pa gen kòb machin non. Ou pa wè se ri sèlman m ap ri, m kontan. Non, m di w lòt bagay ou pa reponn, Tati, m pa gen, sa an pyès, m pa gen kòb machin. Okontrè, prete m te prete w 50 goud, m vin la. Bon, m pa jwenn anyen. Kite m gade m wè, kite m gade m wè, mezanmi. Pa gen monnen non, neve. M pral rapid, Tati, bon m ale rapid. Sa pou sista? Pou sista, kòb la separe l. Mwatye pou ou, mwatye pou sista. Pa gen pwoblèm. Donk konnen mwen k ap okipe l, ou pa bezwen enkyete w. Sa w di bon mwen m ka ba l tout menm. E sè m renmen anpil, dayè m pa vle l nan pale wi. Neve. Salye nyès mwen pou mwen wi. Tati ou si m pa gen anyen nan sa vre? Ou pa gen anyen ladan l. Remèt sache a jan l ye ak nyès mwen pou mwen. Anben ok Tati, m ale, m pa rete paske lari a pa bon. Se t on plezi, m te kontan wè w wi. Pa lage m long ankò tande neve. Pwochènman lè w ap vini, vin avèk nyès mwen pou l vin wè m, dakò? Wi, mèsi anpil. Neve m renmen w anpil. Mwen menm tou, m renmen w neve. Ok Tati, babay. Dakò. Al kot bòs la wi, paske yè yo bay pou an m pa gen, avan yo bay pou an m pa gen. Pa m gen dwa panse bon pran kòb la. Fòk m wè bòs la wi. Fò m rezonab. M ap ba li, m ap ba li rad li nèt. Sèlman, m ap klase 1000 goud lan. Sa se klè. Men, m ap ba li. Mèsi Bondye, ou toujou fè yon jan pou nou viv. M te byen bezwen w vin non. M te byen bezwen w. Vin non, vin non. M te byen bezwen w. Sa m bon nouvèl mwen la. Li di m 5 mwa kouran la. M ta yon ti kòb sa la. Ou gen bon nouvèl mwen, sa k pase menm? Aktive nan menm. Sa k regle, di m sa k genyen. Monchè, depi avan yè gen kouran, m pa janm ka gen kouran non bòs la. Ah mezanmi. Se yon bagay serye ou ta pral di m monchè. Kòman ou ta fè pou m ta pral fè nou gen kouran la toujou? E 5 mwa kouran wi papa w dwe m. Kòman sa bòs la? Wi 5 mwa kouran wi. Bon depi avan yè m pase w la on kòb kouran ba ou. Kisa?